Pandansetan, lòt 3 nèg yo, Edgar Leblanc t al dèyè pwoteje yo. Pou li te kapab pèmèt 3 nèg sa yo ba l manda. Nesly siyen, Laurent Saincy siyen, Edgar Leblanc pa vle siyen. Diskou nou wè Edgar fè yè swa a, pa okipe l, e sou blòf li ye. Se Edgar Leblanc k bloke bagay la, k pa kite l fèt paske l pa siyen l. Se li k prezidan CPT a, e se li menm k ap fè katriyèm moun nan. Li pa siyen l. E lèt sa gen pou l pran lari, Edgar. Nèg yo ap oblije mete l nan lari pou ou. Paske ou pa siyen l. Si Edgar Leblanc te siyen lèt sa, yo t ap 4 kont, yo t ap 4 kont 3. Lòt nèg yo pa gen anyen yo t ap fè, pa gen anyen lòt nèg yo t ap siyen. Nèg yo al dèyè kounye a la pou yo te vin genyen majorite a fò l te 3. Depi 3 moun siyen, bagay la ap pase sou 4. Paske pa bliye se 4 ki t ap rete. Edgar Leblanc bòykote tout bagay sa yo, e se sèl li ki pa siyen ladan l. Kounye a, kòm Edgar Leblanc vin pa siyen ladan l, bagay la vin pa ka fèt. Li pa kapab soti paske Edgar pa dakò l. Pandansetan, lòt 3 nèg yo, Edgar Leblanc t al dèyè pwoteje yo. Pou li te kapab pèmèt 3 nèg sa yo ba l manda pa yo a, epi li menm li t ap al pwoteje yo, epi konsa, li t ap rete kòm prezidan. Edgar te bezwen, Edgar pa lan bagay prezidans tounant, pandan ke li siyen l, prezidans tounant lan, se li ki pibliye l. Pou l pibliye l nan jounal Le Moniteur, se li ki pou te bay li. Li bay li, li pibliye. Sa di donk, jodi a manda Edgar fini, kèlkelanswa sa k rive a isi a, Edgar Leblanc pa ladan l ankò kòm prezidan CPT. Li nan konplo ak Garry Conille, li nan konplo a Martelly, paske genyen on gwoup moun nan sosyete sivil avèk dwa imen k al chita ak CPT a, yo mande pou relanse dosye Petro Caribe a, ke kòb ki vòlè a, Edgar Leblanc di l pa lan bagay sa. Bagay sa li menm li pa ladann. Afè bagay relans kòb, kot kòb Petro Caribe a. Misye di pa gen sa pyès. Edgar se yon PHTK an kachèt. K ap travay pou PHTK. Kounye a la, li, Garry Conille, tout dezòd ou wè Garry Conille ap fè a, Edgar Leblanc k fè l ap fè yo. E se sa k fè Garry Conille ap goumen pou gen seri de nèg, notamman Smith, notamman, e pa Smith non, Garry Conille ap goumen pou l te wè si Nesmy Voltaire avèk Fritz Jean pa ka rive prezidan. Paske l konnen nèg sa yo p ap danse kole avè l. Se sa k fè l t ap goumen premyèman, nan yon premye tan, pou Smith Augustin te vini, epi dezyèmman, pou Edgar Leblanc te kapab rete kòm prezidan. E lòt 3 nèg yo ki vin frajil yo menm, paske lòt 3 nèg yo, yo frajilize. A nenpòt ki moman y ap deyò nan CP a, nan CPT a. Lòt 3 nèg yo, Gilles dakò l siyen, Vertilès siyen, pou Edgar Leblanc bay prezidans lan maten an. E sa k nèg sa yo siyen paske lòt nèg yo pa gen pouvwa pou mete yo deyò. Yo dakò yo pa prezidan ankò men yo lan CP a. Kon a diskou nou wè Edgar fè m pral pèmèt nou tande la a. L ap di w li pa lan koripsyon, li pa lan sesi, li sela. Lòt 3 nèg yo te mande l ann fonksyone a 4, li pa t dakò. Men kòm etan done gran piblik la pa konn sa, misye vin fè yon diskou pou l montre ke li pa lan koripsyon, li p ap bagay moun. Ban m kite nou tande l epi apre sa m ap vini. Ban m pèmèt nou tande Edgar Leblanc epi m ap vini apre pou rès emisyon an. Riske jete nou nan enstabilite, konsa agrave sitiyasyon peyi a, pwolonje peryòd tranzisyon an. Se domaj. Mwen kontinye kwè nan peyi a, nan kouraj ak konviksyon pèp ayisyen ki vle chanjman nan lapè, sekirite, travay, tèt ansanm pou yon lòt Ayiti. Se linyon ki fè lafòs. Se nan. Kou a, ou pa konnen sa k gen, sa k genyen, Edgar Leblanc gen rezon. Si w ap tande diskou a. Li parèt on nèg k ap defann lalwa, ki pa lan kòripsyon avèk moun, e ke 3 nèg sa yo pran lan kòripsyon, e ke li menm, li pa kapab siyen bagay sa pou l pèmèt ke nèg sa yo ki endekse, sa ke tout moun dakò, pou yo syeje avè yo. Fritz Jean siyen l, Nesly Voltaire siyen l, Laurent Saincy siyen l. Sèl Edgar Leblanc ki pa siyen l. Si Edgar Leblanc te siyen l, bagay la t ap soti. Lè sa a, nèg sa yo pa t ap menm siyen nan sa nou wè k fèt la yo. Edgar Leblanc pa siyen bagay la paske li te bezwen rete prezidan. E sa k fè l pa siyen l, paske l konnen si vin gen 3 vòt kont 1, lòt 3 nèg yo ap vote kont li. On a li menm li pa siyen l dekwa pou jodi a pou l pa t ale. E kòm etan done li pa siyen l pou jodi a pou l pa t ale, kounye a la, li te espere ke lòt 2 nèg yo t ap ba l manda pou l fè manda pa yo a. Vwala, 2 nèg yo pa antre nan jwèt li a, lòt 2 nèg yo yo frajilize, yo prefere siyen, menm si yo pa pase ankò kòm prezidan, men yo la. Sa di donk se yon bagay politik ki fèt la. E politik k ap fèt tou. E nou konnen politik ann Ayiti a, nou konnen l trè sal. Kounye a la, Carvens fò vini wi. Nèg yo, li pa janm siyen papye a. Pou te mete 3 nèg yo deyò. Kounye a li vin fè diskou, lefètke lòt nèg yo vin kont li, nèg yo siyen papye pou mete l atè a. Kounye a li vin fè diskou pou l moutre w ke se koripsyon ki fè l pa siyen. E pa vre! E paske yo pa ba w plas la. Se plas la yo pa ba ou. Ou fache. Epi ou fè diskou sa a. Men ou fè l, ou manipile l. Konprann?